Medam, matmwazèl, mesye, bonswa. Se yon reyèl plezi pou nou la ansanm avèk ou ankò yon fwa de plis nan deba de la diaspora haïtienne. E nou gen ansanm avèk nou mesye Raphaël Luckner. Luckner. Wi, bonswa tout moun. Jodi a nou nan deba de la diaspora, jan Wilner di l la, se Raphaël Luckner. Nou konnen nou nan mwa de septanm, e se yon peryòd kote lekòl pral ouvri ann Ayiti. Epi nou konnen ke gen anpil fanmi, depi w tande se nan peryòd sa a, gen anpil boulvèsman, paske sitiyasyon ekonomik peyi a pa bon, e anpil tèt paran cho. Sa w panse? Bon, e jiska mentnan mwen kapab di w nou pa panse, mwen menm pèsonèlman m pa panse anyen pozitif pou peyi sa a e pou fonksyonman moun ladan l yo, moun k ap viv ladan l yo. Mwen menm sa m te ka di, m ka deklare Ayiti pa gen moun! Pa gen moun! Ou kapab wè poukisa m di pa gen moun. Ou kapab wè nan yon moman lekòl pral ouvri e pou gen de seyans ke senatè yo, depite yo ap òganize, se seyans batay, goumen, epi pou wè de moun k ap fè manifestasyon, k ap fè, ki gen pou refren, Si prezidan an pa ale, p ap gen lekòl. E kiyès ki pou voye timoun nan lekòl? Se pa paran? Kiyès ki pou òganize yo? Se pa yo menm? Men lè w kanpe, lè yon gwoup asayan kanpe nan yon sosyete, pandansetan timoun yo gen pou y al lekòl, epi w wè vagabon yo kanpe, yo di w si prezidan an pa ale, p ap gen lekòl. Nan kisa w ye? Lè w fè yon konklizyon, w di, nan ki peyi m ye? Èske moun sa yo e anba tè y ap viv? Èske yo pa swiv sa k genyen nan rejyon an? Èske yo pa swiv de vwazen yo menm ki tou prè avè yo? Sa vle di ou wè senatè yo kote ou ta jwenn de moun k ap e k ap vini avèk de kit skolè, de gwoupman politik, e moun yo lòt enstitisyon nan sosyete ayisyèn nan ta dwe ap fè donasyon avèk de materyèl eskolè, ede timoun yo. Men non, se pa sa k ap fèt. Se moun k ap panse pou sesi, sela, kraze gouvènman, voye prezidan ale. Sa vle di yo pa bay timoun regle anyen pou yo. Sa vle di ou nan opozisyon ou wè sa y ap fè nan gaz, nèg yo kenbe gaz la, yo pa vle vann ni a chofè yo pou y ap achte gaz pa galon, pa doum. E moun y ap asesine moun ann Ayiti. Tout moun ki mouri pa gen jistis, lajistis tèt anba, on pakèt nèg mal fòme, nou mele. Bon, se pa mele sèlman ke nou mele, nou plis ke mele. Alò gen kesyon pou nou ta sipoze poze tèt nou. Ki kote ke nou prale? Ou di mwen ki kote nou vle ale? Lè n ap gade eta peyi Dayiti, lè n ap gade eta Pòtoprens, Kòman ou ka konprann ke ou nan yon peyi lekòl pral ouvri, se nan moman sa a, yon gwoup sanginè avèk kravat nan kou yo, ki ap woule bèl machin, ki abite nan bèl kay, k ap manje 3 fwa pa jou, k ap voye kòb aleksteryè pou lekòl pitit yo peye, sa k nan inivèsite, sa k nan lekòl klasik. Pandansetan, la grann fanmi ayisyèn, Timoun yo pa ka al lekòl. Gen moun ki pa ka achte tisi pou bay yon bòs tayè koud inifòm pitit yo. Yo pa ka achte soulye. Yo pa ka peye lekòl. Frè dantre lekòl trè chè. Sanginè nou genyen nan chanm yo, yo pa janm chita pou omwen pou yo ta vote yon lwa ki pou ta ka di konsa ke men konbyen kòb pou lekòl peye. M aprann ke gen lekòl ann Ayiti k ap peye 7 a 8 jiska 10 mil dola a la rantre. Lekòl ki mizerab, lekòl ki p ap menm bay yon bon sèvis nan kominote a. Kisa nou vle fè avèk Ayiti? Nou menm paran yo, èske nou santi n konsène? Kòman ke nou ka ap viv nan yon peyi kote ke pou edikasyon nou vle fè l tounen yon liks? Yon edikasyon, edikasyon nan yon peyi pa ka yon liks. M panse ke gen moun, si yo gen lajan nan pòch yo, yo ka deside yo voye pitit yo nenpòt kote al etidye, yo gen kòb. Men e nou menm ki ti malerèz, ki pa gen mwayen? Se la pou n rete. Èske nou ka kite ke jan peyi a ye a la, nou ka ap fonksyone konsa? Kisa n ta dwe fè? Èske se jis chita sou blòk glas nou, epitou pou nou ap friz, san ke nou pa fè anyen? Nou pa di anyen pou omwen pou moun ta kapab pran yon rezolisyon pou di konsa ke, bon, sèt fwa si peyi a, li demare e ke chak moun ap bezwen fè efò de fason aske pou yo omwen kapab sibveni avèk bezwen. Se sa m ap di w ke nou pa gen, nou gen pwoblèm moun ann Ayiti. Kòman w ka admèt yon gwoup moun ap manje lajan Leta, y ap viv de Leta, yo pa menm preokipe pou lekòl ke yo fè tounen yon gagòt, yo pa menm preokipe pou yo met plis lise, plis lekòl piblik, plis lopital, yo sèlman fokis. Ou gen plis ke 30 an depi w ap kouri dèyè prezidan, kouri dèyè prezidan, ou gen yon gwoup moun nan sosyete a ki rete an silans, ki pa janm di anyen, ki admèt bagay yo jan yo ye a. Nou gen yon pwoblèm moun, kòman yon ti gwoup moun kapab deside pou l ap fè tout gagòt sa yo, e nou idantifye yo, nou wè kiyès yo ye, nou kite yo la ap kraze yon peyi, nou pa di anyen, timoun nou gen pou l al lekòl, n ap peye trè chè, epi moun ap menase yo ankò. Non sèlman nou gen pou n peye antre byen chè, y ap menase yo ke p ap gen lekòl si prezidan rete. Kòman ou kapab viv nan yon sitiyasyon konsa nan yon peyi? Kòman ou ka admèt li ke nou deja an majorite sou yo, se nou k ap peye yo? Se nou ki fè yo moun k ap vin kraze nou kounye a. Alò, fòk nou klè pou n di ke pèp ayisyen an, li twò pasifik. E malgre nou se yon pèp ki pasifik, men pasifik nou an rive nan yon limit ke nou pa ka tolere l. Gen de pozisyon lè ou yon pèp pasifik avèk lè l vyolan. Gen de bagay. Lè ou yon pèp, lè ou yon pèp. Non, se ke nou rive nan yon moman, nou rive yon moman. M ap di w yon bagay trè byen. Nou p ap preche la vyolans. Non, se pa vyolans non. M vle di w, gade. Men ou santi ke nan sitiyasyon ke pèp la rive la, fòk ta gen vyolans ki fèt. Wi, non, pa gen pèp k ap aksepte sa nan mond ou pa tande l. E pwoblèm nan pa lòt kote ke nan mitan senatè yo. Chanm Sena a, bagay sa yo rele, bagay sa yo rele senatè, depite a, fòk nou fè yon jan pou nou mete kontwòl sou bagay sa. Sa se yon gagòt li ye. Sa vle di, m vle di w, gen plizyè fason lè w wè moun nan pasifik. Pasifik la gen dwa se inyorans li ki pèmèt li pasifik. Li pa konn sa l pral revandike a. Li pa konn dwa l yo. Men jounèlman l resi konnen yo, l p ap janm kapab. Li enposib. Ou pa ka konnen dwa w, ou konn tout sa k koresponn ou. Epi pou yon moun ap vyole l pou w kite l. W ap kite l pou entèlijans ou. Paske w se yon moun ki saj. Men lè w rive yon kote w ap di, men non! Pa gen anyen k legal sa w ap fè a la. Paske imedyatman moun nan konnen ke Leta dwe li sante, fò l ba li l, li dwe edikasyon. E nou wè tout lekòl yo, yo pran yo prive tout. Yo kite moun sektè prive yo fè sa yo vle nan peyi a. Sa vle di, jounèlman ou konn dwa w, ou pa ka itilize mo pasifik la, ou pa ka antre nan tèm sa ankò menm. W ap fè w revòlte tout kote k gen abi, gen eksplwatasyon, fò gon revòlt. Fò w tann pi devan pral gon revòlt. Sa k pase, nèg ki pran inisyativ yo, se toujou nèg ki gon enterè pèsonèl y ap defann e yon gwoup moun, e m ka di w pèp ayisyen pa janm fè manifestasyon. Pèp ayisyen pa janm fè manifestasyon. Pèp ayisyen al kraze brize pou, sou kò, sou rekòmandasyon de gang politik, de vòlè, ou wè sa m di w la, sa vle di ou pa janm wè pèp ayisyen manifeste. Yo pa montre yo sa. Revandike, reklame, paske manifestasyon se yon fòm de presyon li ye pou revandike yon seri de bagay, yon seri de dwa ou genyen. Men nèg yo pa janm pran lari pou yo di yo bezwen jan de sèvis sa yo, sinon se voye prezidan ale, n ap voye sa ale, epi antre nan palman, kraze sesi, kraze sela. Se sa. Alò, fò n di, pèp ayisyen, lè w wè ke ou pa ka voye pitit ou ale lekòl la, ou konprann, se pa san rezon. Paske demen si Dye vle, si pitit ou ale lekòl, li rive yon bagay, lè nèg politik nou yo, ti sanginè yo rele politisyen yo, yo bezwen mete moun nan lari pou fè manifestasyon, pou kraze brize pou yo, ou konprann, yo p ap jwenn moun. Paske lè yon pèp edike, li pa fè nenpòt bagay. L ap reklame dwa l pasifikman. Yo pa vle nou rive nan sitiyasyon sa. Konprann? Men, M panse ke chanm Sena, chanm depite a, nou ta dwe voye flè pou yo. Konprann? Achte bèl flè voye pou yo. E gen moun ann Ayiti ki vann flè. Bayakou yo, yo vann flè. Ke chak bayakou pote yon jèb flè bay senatè yo, voye l nan lakou lakay yo menm lè yo pa la. Li t ap bon, paske flè n ap voye pou yo, bayakou, mesye ki netwaye twalèt ann Ayiti yo, pote yon jèb flè pou senatè yo, voye l nan lakou lakay yo, lè yo leve nan maten pou yo ka ramase l. Paske se avèk sa yo sanble. Paske si yo te moun, yo t ap panse avèk nou. Se ramase matyè fekal ki gen nan tout rakwen nan peyi Dayiti, al depoze l devan lakay yo, al tire l devan chanm Sena. Lekòl kote pitit nou gen pou n ale ankò. Paske mesye sa yo se pa moun ke yo ye. Si yo te moun, yo t ap panse ansanm avèk nou. Yo t ap panse avèk moun Kafou, yo t ap panse avèk moun Matisan. Patrice Dumont, nèg Leyogàn, ou s on kochon. Ou s on salòp, sanginè. Yon nèg ki fòme konsa nan sosyete a. W al ou te dwe demisyone. Gon seri de senatè, depite, moun ki fè tout tan yo, tout vi yo ap etidye nan lise, k ap ansenye nan lise. Epitou nou antre nan lojik nèg sa yo. Si nou montre ke nou pa nan domèn nan, nou pa nan fanatik mesye sa yo k ap kraze peyi a, nou ta dwe rale kò nou, demisyone. Lè gen yon pwochèn eleksyon, nou ta ale, paske pèp la t ap wè ke nou te demisyone pou malvèsasyon ki te genyen nan chanm lan. Yo t ap vote nou paske yo wè nou te vle fè yon travay. Men alamizir ke nou rete la, n ap souse, n ap souse, n ap souse, sa vle di nou fè pati de menm moun sa yo tou. Paske yon pakèt bann sanginè nou ye. Se twalèt pou yo mete devan lakay nou, boure chanm lan avèk twalèt paske se avèk sa nou sanble. Nou pa sanble avèk senatè, nou pa sanble avèk depite. E mwen asire w, jenèlman gon pèp ki eklere, menm jan a pèp Ikrèn nan, ke m t ap gade yon lè, yo tann yo, lè yo soti nan yon bon seyans, yo pran yo, yo pran yo, yo antre yo nan poubèl, yo antre yo nan poubèl, vide fatra sou tèt yo, paske koure sa yo nou genyen an, E bann vagabon sa yo nou genyen, bann gang nou genyen yo, nou menm se pa sèlman foure yo nan bagay fatra yo nou ta dwe fè. Nou ta dwe bat yo. Nou pa preche vyolans non, men gon kote ou rive lè ou jwenn yo eksplwate w, yo eksplwate w twòp, fòk gen revolisyon. E atann sa mesye senatè, fo senatè, fo depite yo. Aprann sa, tout kote n ap eksplwate, n ap eksplwate yon moun, atann ke pral gon revolisyon. E l ap revòlte. Lè l revòlte, e pa gen moun k ap kenbe l. E pa bliye ke istwa peyi nou trè klè, nou kapab pran l kòm egzanp ke valè tan yo fè e y ap eksplwate nou, y ap fè nou travay kòm esklav. E lè nou te vin revòlte ki valè san nou te fè koule? Kòman nou te pran endepandans sa a? Kòman nou te fè revolisyon sa a? E pa bliye, lè n ap eksplwate yon pèp konsa, n ap wè menm kafe sèlman, se pou bon ti kafe nan Sena, se 3, 4, 5 milyon. Ou wè sa m di w la? Pou depanse. Sa vle di se yon vòl òganize. Nou òganize nou nan chanm nan, nou fè lwa nou pou kont nou, okenn lwa pa janm piblik, tout refòm n ap fè, nou fè yo an silans, nan favè nou, pou n eksplwate yon pèp. Bon mwen menm m panse ke yo ta sipoze pran mache kwadèbosal foure li anndan chanm nan. Ou konprann? Avèk tout labou yo, kochon yo mare bisantnè yo k ap flannen nan lari yo. Si moun yo pa t ap travay an favè Don Kato, si se pa t an favè Beauplan yo t ap travay, ou pa ta pral sèlman ale w antre nan yon palman konsa epi n al fè l nou refè l ankò. Ou konprann? Se popilasyon an ki te dwe leve epi l pran li, li ouvri yon mache anndan, trè senp, byen pasifik. Li ouvri yon mache anndan epi li ekri Sénat de la République nan Kwabosal la anndan labou a. Mete kochon sa yo la. Yo ta fè lwa pou nou konn kòman pou kochon yo mache nan lari, kòman pou kabrit yo lage nan lari a, kòman pou yo mache. Paske se mesye yo sanble sa yo senatè, yo depite, se pou e lwa pou yo fè pou kochon, kochon parèy yo, e pou ta di ke e Mezanmi kochon men lwa m fè pou nou pou nou e kochon parèy mwen nou ye men kòman ke nou ta dwe fonksyone lè nap mache nan lari a e Nou panse ke nou pa di sa de fason aske pou n fè pèsonn moun santi ke se yon pwoblèm ke li ye. Ilèvrè ke se yon pwoblèm, men nou vle ke chak moun pran konsyans de eta peyi a ye aktyèlman. E ke lè nou pran avyon, nou vwayaje, n ale aletranje, lè nou di se Ayisyen ke nou ye, n ap santi ke nou jennen lefèt ke nou di se Ayisyen nou ye, paske vi eta peyi a, nou pa fyè. Si lontan, lè nou vwayaje, n ale yon kote, nou fyè pou nou di se Ayisyen ke nou ye. Men kounye la, lè w rive yon kote ou di, pou w di se Ayisyen w ye, w ap ezite, w ap gen tandans pou di w se yon Jamayiken. Oke? Ou p ap janm di se yon Ayisyen w ye, paske ou pa fyè. E menm timoun ki nan inivèsite aleksteryè, lè n ap gade eta peyi, lè y ap montre eta peyi a, jan y ap montre jan Ayiti lèd, ou mèt mete pitit ou nan meyè inivèsite ki genyen atravè lemonn, li p ap santi l fyè. E ou menm tou ou p ap santi w fyè. De se fè, m panse ke moman an rive, de fason aske pou tout moun kapab pran konsyans. E konsyans pou n pran an, fòk nou pran li enèjikman. Se pa yon bagay ki flo ke li ye. Fòk nou pran l enèjikman. De fason aske, demen si Dye ve, pou n pa retounen nan menm penpenn nan. Paske a chak fwa ke gen yon gouvèneman, ou di mwen gen yon kandida ki te poze kandidati l a la prezidans, ki vini avèk yon pwogram, ki vle fè yon bagay, oubyen ki panse pou amelyore kondisyon peyi a, oubyen kondisyon pèp ayisyen an, toujou gen yon ansanm de kriz ki akonpanye l. Paske gen twòp enterè. Enterè kiyès ki bay yo? Senatè, depite, se yo k ap mache ramase lajan nan men sektè prive pou vote lwa, pou pa vote lwa. Si l nan avantaj yo, oke, si l pa nan avantaj yo, ann fèmen sa. Gade konbyen tan nou gen, nou poko ka gen yon premye minis. M panse ke bagay sa yo, yo bezwen chanje, yo p ap ede peyi a avanse. N ap toujou rete nan mizè si e konsa ke nou rete. Si n pa pran yon desizyon. E meyè desizyon pou nou pran an, se pasifik pou nou pran ni, pou nou pran lari a, pou nou fè manifestasyon, pou nou di nou bezwen lekòl, san n pa kraze bagay moun. Nou bezwen lopital, san ke nou pa kraze bagay moun. Nou bezwen manje, san ke nou pa kraze bagay moun. Lè sa a, y ap wè nou se yon pèp ki pasifik. Men pou n fè sa, fòk chyen ki nan chanm yo, fòk nou mete yo aleka, fòk nou retire yo. Lè n pral vote, fò n konn kiyès moun pou n vote. Pou n pa vote nenpòt salopri, nenpòt vomisman, menm jan avèk vomisman ke nou genyen aktyèlman la a, swadizan k ap fè lwa pou nou. Mwen menm se sa ke m t ap di nou. Mwen menm m ap viv aleksteryè, m wè kòman peyi fonksyone, m wè kòman moun peyi òganize peyi. M wè tout yon seri de bagay kòman ke yo fè. Men lè w voye jete yon rega sou Ayiti, ou pa wè anyen k ap fèt. Ou wè se yon pakèt bann moun ki pran tèt yo, yo foure l nan yon twou. Epi tou yo panse ke yo pa wè yo. Menm jan avèk bèt la. M bliye kòman yo rele bèt sa. Gon bèt, lè l kouri, l kouri, l kouri, bwa tèt li long, lè l foure tèt li nan yon twou, l kite bouda l dèyè, yo panse ke yo pa wè l. M wè anpil nèg ann Ayiti, se sa ke y ap fè. Pa bliye m di nou sa. Lè nou ap vwayaje, nou prale aleksteryè, se wonte ke n pral ramase. Kèlkeswa ou te senatè, ou te depite, ou te direktè, m pa konnen kèlkeswa tit ke w genyen. Depi se Ayisyen w ye, ou pa fè efò pou peyi a mache, pou peyi a devlope, pandansetan w te nan pozisyon, lè w gen, w ap gen pou vwayaje, se wonte w pral ramase nan lòt peyi yo, antanke Ayisyen. Paske w te gen opòtinite pou te fè peyi a vin yon bagay desideve, ou pa t fè l. E pitit ou pral peye konsekans lan. Ya, e n ap fini pou nou di tou ke tout Ayisyen ki te konn mache bwòdè, sispann mache bwòdè. Ya, ou pa gen lontan depi w lib, ou gen plis ke 200 zan, ou pa janm regle anyen avè l. Jiska mentnan mantalite esklavajis la nan san nou, nan sèvo nou toujou. Nou pa gen pou n mache bwòdè. Ya, nou sal figi nou nèt. Nou gen plis ke 30 an apre depa Jean-Claude Duvalier e nou kontinye ap sal figi nou. Ò, se esklav nou te ye, kote ke nou ta dwe antre nan yon pwosesis de sivilizasyon, epi se degringole n ap degringole, nou pa konn sa k rele òganize peyi, pwojete peyi a vin an yon pwojè pou sosyete a, ebyen nou degringole, sispann mache bwòdè. Sispann di nou konnen. Paske depi w di se Ayisyen w ye, ou wont. ou pa ka fyè de sa k ap pase nan peyi w la. Ebyen, nou remèsye tout moun. Ya, Débat de la diaspora haïtienne remèsye nou pou opòtinite ke ou ofri nou. M ap di konsa ke pataje videyo yo avèk lòt zanmi ou, epi ba nou like la, e E abòne, e konsa ou kapab sipòte nou, w ap rete toujou konekte ansanm avè nou. Pa ezite tou rele nou, antre an kominikasyon avè nou, paske gon travay n ap fè fizikman, nou pa sèlman fè videyo a pou fè, men s on travay fizik k ap fèt pou nou, pou nouvèl jenerasyon an, pou nou menm avan nou mouri, pou nou di men sa nou te fè, e pou nou kite yon jenerasyon ki di men travay yo te kite pou yo fè, yo te kòmanse pou yo. Sa vle di, nou di nou tou, nou remèsye tout moun, e pa ezite antre an kominikasyon avè nou. Mèsi. Ya. Mwen menm, mwen se Wilner Bazè, fidèl sèvitè ou. Nou espere ke trè byento, w ap gen opòtinite pou wè nou nan yon pwochen videyo. Mèsi. Pòtoprens, atye bon.